Hello la famille, kòman nou ye? Se toujou yon plezi pou m antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Mèsi a chak moun ki toujou ede m pataje videyo yo, ou menm ki poko fè sa, silvouplè ede m, se sèl fason ke ou kapab sipòte chanèl lan. M ap salye Rosie, ki se yon moun ki toujou kòmante, ki toujou gad videyo an premye. E anplis tou m ap salye chak grenn moun tou ki toujou gad videyo men ki pa janm kòmante. Jodi an n pral pale sou pwa bebe yo. Pwa yo an kilogram, si ke ou gen pwa bebe w an liv, ou kapab pran kilogram ke m bay lan, ou miltipliye li pa 2.2, l ap ba w liv ke ou genyen nan men w lan. Medam, li vrèman enpòtan pou ke nou konnen pwa bebe nou. Lè ke n al nan vizit pedyatrik, li enpòtan pou ke nou mande pedyat lan, konbyen bebe peze? Èske li nòmal? Fòk ke nou ap kesyone pedyat lan. Paske sa ap enfòme w èske bebe byen nouri oubyen tou èske ou sipoze ajiste nan fason ke ou bay bebe manje. Èske ou sipoze ba l plis manje oubyen tou èske ou sipoze alete l pi byen toujou. Pwa bebe yo varye tou an fonksyon de sèks yo e anplis tou de tay yo tou. La a mwen ban nou l de fason global, nou kapab toujou gade pou n kapab detèmine si ke bebe an gon pwa ki nòmal oubyen tou li gen yon pwa ki enferyè konparativman avèk mwa li. Toujou fin gad rès videyo an paske n ap rive jiska 12 mwa. Pa bliye lè w fin gad videyo sa a pou pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi, se sèl fason sa kapab sipòte nou pou n kapab kontinye avèk travay sa. Travay lan bèl, men fòk gen ankourajman pou fasilite ke mwen toujou kontinye fè videyo pou nou. Mèsi a chak grenn moun ki pral pataje videyo an. Mèsi a ou menm tou ki pral abòne aprè w fin gad videyo sa. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Bye bye!